Videyo sa nou vin pale de DaBaby, DaBaby ki pran wonte nan men yon fanatik, yon imilyasyon. Sou tout entènèt la se sou do DaBaby yo ye la, y ap trip sou misye anpil. DaBaby te reponn tou e menm gen yon ti bout videyo m ap montre nou. Se pa de sa sèlman n ap pale, apre sa n ap ba w lòt news sou yon ti jèn ki sanble avèk Lil Durk anpil. Nan moman sa m ap pale avè nou an la, misye ap fè yon pakèt bri sou rezo yo. Gade videyo sa jiskalafen, san n pa di anyen ankò, n ap tou antre nan news yo. Se sou Instagram, gen yon ti bout videyo k ap sikile, videyo a viral. Nan videyo a, nou wè se DaBaby. Misye pami yon pakèt fanatik li k ap ba l love. Ebyen, se nan menm moman sa tou, nou wè DaBaby rive sou yon fanatik li, yon fanm, epi l kenbe l, l ap eseye bo l. Nan videyo a, nou wè DaBaby k ap redi ansanm avèk fanatik la pou l bo l, men fanatik la ranje kò l yon jan, li pouse DaBaby. Ebyen, se akoz videyo sa ki fè tout moun ap trip sou DaBaby an, y ap di DaBaby yo fè l wont, yo imilye l tou sa. Ebyen, se tou swit a bagay sa, DaBaby genlè santi l wont, DaBaby genlè santi fanatik yo trip twòp sou li sou rezo a. Li te fè yon pòs sou Instagram li, li te di li menm avèk fanatik li yo renmen anpil, men li pa kouche, li pa fòk ansanm avèk fanatik li yo. Daprè fanatik yo, s on wonte DaBaby pran, s on imilyasyon misye pran. M ap mete ti bout videyo a kounya pou n ka wè. DaBaby tried to kiss his fan, and she curved him LMAO. LMAO. Jan nou wè a se konsa fanatik la repouse DaBaby, men pèsonèlman m twouve sa pa lojik tou pou DaBaby rive sou yon fanatik, menm si se fanatik ou l ye vre, pou l ap fè sa. Sa se agresyon seksyèl li ye, si dam sa ta deside al pote plent, DaBaby ka gen gwo pwoblèm. Dayè gen prèv, gen videyo, tout bagay klè. Kòm se fanatik DaBaby l ye deja, m panse l ap jis pran sa pou yon trip. Antouka, di m sa w panse de sèn sa. Lòt news lan, news prensipal la, se sou yon ti jèn ki rele Smoke Yo sou Instagram. Misye genlè gen yon lyen ansanm avèk Ayisyen paske pifò pòs misye yo, li met yon ti drapo ayisyen ladan l. Ebyen, nan moman sa la, misye ap fè yon pakèt pale de li. Sa k fè misye viral konsa, se paske misye sanble a Lil Durk anpil. Tout avan sa, misye te konn ap pataje kèk ti bout videyo, kèk imaj, men videyo ki pral viral la, sa pa gen anpil tan la depi l fèt. Se sou Instagram nan videyo a pataje. Avan sa, misye mete kèk fo tatou sou li parèy sa Lil Durk genyen yo. Epi, misye abiye jan Lil Durk konn abiye yo, misye pran stil Lil Durk. Apre sa, misye rive nan yon mòl kote ki plen moun. Nan videyo ki pataje yo, nou wè moun yo kontan wè misye, kamera gentan rale, yo panse se bon Lil Durk la. Sa k fè moun yo kwè plis, se paske misye rive nan yon Lamborghini epi li te mache a de twa nèg kòm sekirite l. Lil Durk is right there. Oh my God! Jan nou wè a se konsa bagay yo ye, moun yo pran misye pou bon Lil Durk la, tout videyo a sou Instagram mwen, si nou ta bezwen gad tout nou mèt tcheke sou Instagram mwen kounya n ap wè l. Men aprè videyo sa anpil moun opine, menm moun ki abòne ansanm avè m sou Instagram yo lè m poste videyo a, anpil moun di sa misye ap fè a ka mete lavi l an danje, paske Lil Durk s on nèg ki plen ènmi, gen anpil moun ki pa vle wè l, yo ka wè misye nan lari an palan de Smoke Yo, yo pran l pou bon Lil Durk la epi yo fizye l. Ebyen nan moman an la se de misye ap pale sou entènèt la, misye ap fè gwo bri. Jan m di nou an, tcheke sou Instagram mwen, n ap wè tout videyo a. Men non an anlè a. Like videyo a kounya, kontinye al sipòte chanèl. Ret branche pou lòt news yo. Bye bye tout moun, n ap tounen pou yon lòt videyo.